Zanmi m, byenvini sou channel YouTube Rire et Bonheur First. Jodi a, m ap pataje avè w de fason pou kapab save stati yon moun ou te gade sou WhatsApp. San ou pa nan ni mande l pou l voye l ba ou, ni gen lòt WhatsApp tankou WhatsApp GB oubyen lòt WhatsApp ki fèt pou sa. Pase ban m di w, se yon kontrefason l ye. Nan sans, WhatsApp sa yo ap mande w pou download yon bagay ke ou genyen sou telefòn ou deja. E m pral montre w, m pral pwouve w sa talè. Difikilte nou tout konn rankontre, se ke lè nou monte sou WhatsApp, souvan, n ale sou stati yon zanmi nou epi nou wè l poste yon videyo oubyen yon foto ke nou renmen. Nou ta renmen gen videyo sa oubyen foto sa, swa sou telefòn nou, swa tou nou ta renmen genyen l pou n pataje sou stati nou tou, pou n fè stati nou bèl. Souvan, pwoblèm ki rankontre se ke ou souvan al mande moun nan stati sa, moun nan voye l ba ou, sèt, men sou 10 stati, ou kòmanse santi w raz pou w kontinye mande. Gen nan nou ki download WhatsApp GB espesyalman pou sa. Pwoblèm ki gen a WhatsApp GB avèk lòt WhatsApp yo, se ke moun ki gen WhatsApp orijinal la, li pa ka wè lè w anliy. E lè w gade stati l tou, li pa ka wè l, ki petèt ta yon avantaj. Men pafwa moun nan ka anvi ekri w, men l pa ka wè lè w anliy. Enben jodi a m pral montre w 2 astis. Depi w te gade videyo yon moun sou WhatsApp, ou kapab wè l sou telefòn ou, ou kapab mete l sou WhatsApp pa w. Premye a se ke ou prale nan Mes fichiers. Lè w fin antre nan Mes fichiers, ou prale nan stockage interne. Apre w fin antre nan stockage interne, ou prale sou WhatsApp. Apre w fin rive sou WhatsApp, ou prale nan Media. Apre sa, ou prale nan Status. Status la, se tout stati ou gade pandan dènye 24 è. Ou wè, m te di w m t ap pwouve w ke yo sou telefòn ou. Tankou sou WhatsApp GB a, e download w ap download li, tandiske l sou telefòn ou deja. Men m pwouve w li la. Depi w te gade yon stati, li sou telefòn ou. Kounye a la, sa w ka fè? Ou kapab gade stati sa. M pral montre nou. Ou ka gade l. Wi. Si w vle l parèt sou galri w, ou kapab deplase l. Ou fè deplase. Apre sa, ou mete l nenpòt kote a, nenpòt lòt kote. Swa nan download, wè, ou mete l nan download, ou deplase l, ou mete l nan download. Kounye a la, otomatikman ou fin mete l la, l ap parèt sou galri w. Wè, li parèt sou galri w. Epi tou, si w anvi pataje l, w ap nèk klike sou videyo a, w al nan pataje, w al nan WhatsApp. Apre sa, ou pataje l. Sa se premye fason an. Ban m fè yon ti reprann pou nou. Ou prale nan Mes fichiers, ou prale nan stockage interne, ou prale nan WhatsApp, ou prale nan Media, ou prale nan Status. Apre sa, men yo la. Ou kapab gade yo, ou kapab pataje yo sou stati pa w. Oubyen ou ka menm voye yo ba moun. Si w anvi li parèt sou galri w, paske depi l nan status lan, li p ap parèt sou galri w, men li sou telefòn ou. Kidonk, si w vle l parèt sou galri w, w ap nèk deplase l. Lòt mwayen an, gen yon aplikasyon ki rele VidMate. Aplikasyon ki rele VidMate, m pa si ke w ap jwenn li sou Play Store, paske li pa yon aplikasyon ki fin legal nèt, paske li pèmèt ou fè seri de bagay. Li pa fin legal. Aplikasyon sa a, ou kapab fè yon moun ba ou l, oubyen ou ka al dèyè l sou entènèt. VidMate. Depi w fin antre sou VidMate, sa e dezyèm fason an, pou m montre w ke tout videyo WhatsApp ou gade yo still sou telefòn ou toujou. Ou prale nan VidMate, ou prale nan WhatsApp. VidMate li menm, li tou ba ou l. Sa se tout dènye foto ou gade yo avèk dènye videyo ou gade yo. Yo la. Yo la. Kounye a la, si w anvi telechaje youn pou l parèt. nan galeri, ou nèk telechaje l la. Wè, depi ou wè li gentan di w enregistré dans la galerie, li anrejistre. Sa vle di, ou antre sou videyo a, ban m chèche yon lòt. Ou antre sou li. Apre sa, ou peze ti bouton telechaje a. Ok. Epi la, lè w al nan galeri w kounya, w ap wè l parèt. Men li. Senp kòm bonjou. M sot montre w de fason, de astis pou kapab pa nan mande moun stati ankò, pou kapab pa nan sipliye moun voye stati yo pou ou, men w ap kapab tou genyen yo. Ou tou genyen yo deja, men w ap kapab jwenn yo sou telefòn ou. Swa pa Mes fichiers, swa pa Mes fichiers, swa sou VidMate. Kounye a la, sa w kapab fè, ou kapab abone avèk channel la, pou w kapab jwenn plis videyo pou konprann byen sa k ap pase sou telefòn ou, avèk ou kapab pataje l, epi kite yon pous ble. Paske depi videyo sa rive yon kantite like, 500 like, m ap fè yon videyo pou m montre w ke tout videyo ou voye ba yon moun, li toujou sou telefòn ou toujou. Sa ki konn fè, ou konn achte telefòn ou, ou wè l te gen anpil espas, apre yon ti tan, ou wè l vin pa gen espas ankò, tandiske ou prèske siprime tout bagay. Se paske depi ou voye yon videyo ba yon moun, ou voye yon aplikasyon, ou voye yon liv, yo tout, se tankou se double l double sou telefòn ou. Fò w al efase l sou yon lòt kote pou kapab libere espas. M ap tann nou pou lòt videyo a. En attendant, enjoy nou, rire bonheur first. Swete nou ke souri nou, bonè nou, toujou vini an premye nan lavi nou.